What's up? Welcome back to my channel. So, jodi an ou sou channel Sandra Toublanc pou yon nouvo videyo. So, videyo m ap prezante nou jodi an, se yon kodenn boure nou pral prepare ansanm, yon denn boure nou pral prepare ansanm. But anvan m ap antre nan plis detay, m ap di tout moun ki abòne ansanm avèk channel lan and ki toujou rete branche ansanm avèk m, ap di nou yon gran mèsi. Kontinye ede m share ti videyo m yo, guys, pou n ka grandi channel lan plis, ok. Lè w abòne, toujou sonje peze ti klòch lan pou lè m lage yon videyo pou YouTube ka toujou notifye w, ok. Nou pral montre nou kòman mwen prepare denn pa m boure, ok. M swete si w swiv tout resèt lan nèt jan w wè m fè pa m nan, ou fè pa w lan tou, w ap renmen l. So nou pral prepare l ansanm. Rete branche, guys. Ok guys, kounya men denn lan, m gentan netwaye l deja, ok, m gentan ba l bon sitwon. M leve l pou nou, m leve bebe a pou nou. Men bebe a, men bebe a. Ouh, li lou. M gentan byen netwaye l ak sèl, sitwon, m clean tout anndan l, nou wè. Byen clean. Lè w ap netwaye l, foure men w anba po w la. Wè? Tout anba po l. M gentan retire, m foure men m, retire vlen. Tout bagay. Nou wè denn lan byen? Sa se kou a, m depoze l la. Ok? So, kounya la, guys, mwen pral montre nou engredyan n ap bezwen pou nou ka kuit turkey a anba fou. Premye bagay w ap bezwen, w ap bezwen yon bon epis. Yon bon epis, epi tou w ap bezwen pòmdetè pou ka mete anndan li, w ap bezwen yon bèl bouke pèsi ansanm avèk ten, ansanm avèk, sa se yon ti piman pike. Sa se piman sa m ap mete jiwòf ladann pou m ka mete l anndan denn lan. Ok, w ap bezwen kawòt, w ap bezwen sitwon. Sa se paprika, guys, pou m ka fè epis lan. Sa se black pepper, ok. Sa se jiwòf an gren pou m ka pike, pou m mete anndan. Sa se hot pepper, piman pike toujou. M ap bezwen bè, paske se bè a m pral pase sou do l, pou l ka ba l bèl koulè anba fou a. Ok. Tout sa yo pou m prepare, pou m mete nan epis la. Sa se ranchero, guys. Ok. Sa se moutad pou m mete ladann tou. Ok. Sa se poud jiwòf pou m ka mete nan epis lan. M ap bezwen yon ti sèl tou. Ok. M ap bezwen yon ti poud adobo pou m mete ladann. M ap bezwen vinèg. M ap bezwen yon sitwon juice. Ji sitwon. M ap bezwen yon ti green pepper, yon ti red pepper. Ok, guys. Epi tou, yon onyon. Onyon, m pral koupe l an kat pou m ka mete anndan turkey an. Ok. Sa se, m ap use yon sèl Maggi. M ap use yon tomat. Tomat la tou, m ap fann li, m ap mete l anndan turkey an pou l kuit, pou l ka ba l bon gou, pou l santi bon. Ok. Sa se yon ti seleri m ap mete anndan l tou, ok. Paske lè w mete seleri an, l ap ba l bon gou, bon sant. Ok. Sa se kòd, m ap bezwen kòd tou, paske fòk mwen mare pye turkey an. Lè m fin boure tout bagay anndan l, fòk mwen mare l. Ok. Sa se nan plato sa m ap mete baby an kuit. Men baby a poze la. Nan plato sa m ap met baby an kuit anba fou an, ok. Kounya la, sa nou pral fè, sa se epis la m gentan blende l, m mete garlic, m mete pwawo, m mete tout bagay. Guys, nou konn sa k pase la, nou wè epis lan? M gentan fin mikse tout ansanm, ok. M bliye pou m te montre nou bè a. Mwen mete l nan epis lan tou, wi, mwen marine l ansanm avèk li ladann. M mete yon bèl mòso bè. Kounye a m ap mete yon ti sitwon tou, wi. Ok. M mete vinèg, tout bagay nèt. Mete yon bòs, yon bòs li bon. Kounye a nou wè sa m pral fè la, nou wè pati blan sa yo, malgre m te pike yo yè swa nan sitwon avèk sèl la, m ap pike yo ankò, paske nou wè blan sa, difisil pou l pran asid. Mwen, lè w wè m kuit li, whatever sa li ye a, li te mèt poul, li te mèt turkey, mwen menm li toujou pran bon asid paske m gon sekrè, m toujou pike l. Ou wè, a pwent kouto a. Ou wè, ou pike l. Ou pike tout anba, ou leve po a. Tout anba la ou pike l. Nou wè m te deja pike la yè swa deja. Nan tout kò l. Paske mwen, fò turkey m nan pran bon asid. Pou l gen bon gou nan tout kò l nèt. Nou wè? Easy, guys. Vire baby a, vire l bon. Nan tout zo do l, pike l. Pike tout kò l. Zèl la. Fò baby a pran bon asid. E vre! Bon kout bagèt k ap tonbe la tonton. Tout kwis la. Men tout epòl li. Anba bwa l. Wè? Yes, tonton. Now, sa n pral fè, guys? Nou pral ajoute epis la nou te prepare a. Nou pral kòmanse premye kote n ap mete, n ap mete anndan. Ok? Byen mete nan tout kò l. Bò zèl la la, antre l tout la. Ti bebi m nan, anba po ti bebi an. Fòk tout anba po l gen, papa. Wi, konsa n kuit tèki pa bò isit non. M p ap ba w manti, si w al eseye resèt sa, jan w wè m fè l la, w al fè l, ou p ap regrèt. Nou wè la tout anndan la tout. Pike l. Pou asid la antre. Ok. Vire l yon bò la. Anba kwis la, anba zèl la, anba po a. Nou wè guys, nou sipoze mete epis tout anba po a la. Sizann. Nan tout kò l. Tout anba la ou pike depi yè swa. Kounya n ap vire l la. Ok, nou wè nan fal lan la, tout la yo. Fòk li gen epis. Anba do. Tout la yo. Sa se kou a. Fòk kou a gen bon epis tou. Ok. Kounya nou fin sizonnen l, nou pral kite l poze nan asid lan la. Kite l poze nan epis la la. Kite l pou 1 èdtan. Ok. Pou 1 èdtan. Byen mete tout anba kwis la la, anba po a la. Nou wè? Lè n ap netwaye l, fè espas konsa. Tout anba po a la pou tout gen bon, jwenn bon epis, bon asid. Antre men nou anndan la yo. Nou wè? Ok. As you guys can see, nou wè? Tout anndan la. Gen bon epis. So, kounya sa n ap fè, kite l poze la. Aprè 1 èdtan, n ap tounen back pou m montre nou kòman nou pral mete vegetable yo anndan l pou n ka kuit li. Ok? Stay tuned, guys. Ok guys, kounya sa n pral fè la, nou pral boure anndan dend lan, nou pral mete bagay yo anndan l pou n ka mare l konsa pou l ka al anba fou a, ok. Sa, jan m te moutre nou an, sa se seleri an, n ap mete anndan l, ok. Mete seleri anndan l pou l ka ba l bon gou, bon sant. Byen mete. Sa se pòmdetè. Ok. N ap mete. N ap mete pòmdetè. Kounya sa se green pepper an, nou pike jiwòf anndan. N ap mete l tou. Sa se onyon an, nou te fann li. N ap mete onyon tou. Ok. Mete. Sa se kawòt la. N ap mete kawòt tou. N ap kite pou deyò a tou. Kounya sa se pèsi mare ansanm avèk ten. N ap mete l anndan l pou l ba l bon sant, santi bon, byen gou. Ok, sa se tomat la, tomat nou an. Mete ti tomat anndan l tou. Ok. Kounya sa, m ap mete yon ti bè anndan l tou. Nou konprann? Kounya sa m pral fè, mwen te bliye montre nou sa. Mwen te bliye montre nou vegetable sa. Li gen peti pwa, pwa tann, peti mayi, kawòt tou m ap mete anndan l tou. Ok. Li gen tout bagay. M ap mikse l nan sa. Sa se epis ki gen asid sitwon. Nou konprann guys? Li ba l gou. Depi atè. Mete anndan. Mete anndan denn nou an. Gen bon asid, bon kout bagèt n ap bay la. Sa se yon bouke piman pike avèk jiwòf ki ladan l tou. N ap mete anndan l tonton. Pou l ba l bon gou. Se gou a n ap chache. Nou konprann? Mete. Boure tout la. Tout la. Sa yo pou deyò a. Kounya sa n pral fè, kounya nou pral mare l. Nou pral mare toto. Nou pral mare baby a. Seleri anndan l toujou. N ap mare l konsa. Konsa. Hold on guys. Bon, m pran. M te bliye montre nou sa, m te mete sa nan epis lan tou. Sa se ji sitwon, bon asid li genyen, ok. Kounya sa n ap fè. Le plus souvent m konn gon moun ki kenbe mwen, men jodi a m ap mare l pou kò m. Nou pa byen fatige n guys. N ap mare l la. Pa bliye pandan w ap gade ti videyo sa. Ay. Yes. Pandan w ap gade videyo sa, si w poko abòne, make sure w abòne. Ok? Alright. Ok guys. Men denn nan kounya la. Nou pral pran. Ok guys, men nan plato m ap kwit denn boure a. Sa se engredyan yo. M gentan mete yo anba. Sa se kawòt, pòmdetè, sa ansanm avèk seleri an, m gentan mete tout sa yo anba kounya la. N ap pran denn nan, nou pral mete l. Nou pral mete l la, ok. Nou pral mete baby an kouche la. Lou. Baby an lou wi tonton. Alright. Cut. Ok. Ouvè zèl la. Konsa. Pa anba konsa. Pou l pa brile. Sa se ti pèsi. Sa se fwa ansanm avèk yon zizye a, n ap mete yo yon bò. Ok, men kou an, n ap mete kou an la tou. Ok guys. Mete sa la. Ok, sa se dlo asid la. N ap vide l ladan. Vide l sou li. E li pral kwit li, ok? Mete pèsi sa la. Toufe l avè l. Sa se ti rès epis lan toujou. Mete l. Kounya sa m pral fè la, m pral pran yon ti bè pou m pase sou li. Ok. Tout anba po a la, m te wè m te leve a, nou wè. Anndan sa yo la m ap mete bè. Tout la yo. Paske e bè a k pral fè l jòn. Pou l pran bèl koulè. Wè. Nan tout kò. M gentan mete fou m ap chofe sou 400 la guys. Ok. L ap pran 2 zèdtan pou l kuit. So nou pral mete l anba fou an la. Rete branche guys. Guys, nou mete denn nan kuit la. Kounya nou mete l anba fou an la. Kite l kuit, n ap wè talè. Ok. Turkey an pran bèl koulè la guys. M pa ka tann pou m goute l. Juicy! Oh my God! Oh my God! As you guys can see, denn lan fin prepare. Li prè la, nou pral dekoupe li. Men kòman l sòti, ok? M ap di tout moun ki t ap gade ti videyo sa yon gran mèsi. Kontinye abòne sou channel la. Like videyo a, kite yon kòmantè anba. Di m sa nou panse de denn lan, ok? Di m sa nou panse de turkey an m t ap prepare an, ok? Ok! Ok! Bye! Of 5G. What is it? Higher multi-gigabit per second peak data speed. Movie sa lè m vini pou m gade. Everywhere. E pa yon bagay m dekouvri la, e pa de movie.